Danilo Medina fèmen peyi a pou nou pa plimen. Nou gen chan pou nou pran ti laponyèt nou. It is what it is. Alèz. Pull up, pull up si gen baz. Mesye fè m tande bal. Sa son bout trap se pa rap. Valide, valide. M ap fè siksè di yo pa panike. Depi lòt jou m pa wè w menn. Ah menn. M pa soti non menn, poze m sa. Yo, e pa palan tou menn. Tou pale m de Lady anwo a non menn, Lady m konnen. Yè swa m frape Lady a nan tout zo. M kraze m. A plat. Bon, m pa ko manti, lòt jou m kenbe manzè menn. Souse ti san yo. Ankò? Mezanmi. N ap fin ak grenn nan la. Pa pale. E mwen kon mawozo genlè k damou menn. Kite, n ap fin ak tout. N ap kraze. Cheri ou se tout pou mwen. Se mwen k pou di w kijan m santi m lè w di m se tout pou ou. Avè w mwen vle fè vi m, baby m pa vle ekate w. M bouke fè pasi pala, mwen chwazi kè w pou m repoze m. Imajine w pati nan vi m, mèt nan lanfè, m pral chache w pou ou. M gon defi pou m leve, avè w m resi fidèl. Lanmou sa fè m santi m anfòm, baby w nan sans mwen. M ap pran w jan w ye a, nenpòt jan w vle ye a. Pa mande m poukisa, kite m vizite kè w bebe, pa mande m. Kòman ou pa konnen? Hein? Pa di m ou pa konnen. Bon, kòman fè se konn ap pase a se lè sa epi se lè sa yo ye? Ok, ou mèt tann mwen la, m ap vini. M pral konnen sa k genyen. M ap tann ou la. Mawozo se kot gita yo papa. Yo, sa k genyen menm mesye? Mwen pase avè madanm mwen epi se lè sa n ap griyen dan nou. Bon sa misye gen la menm. Mezi. Moun pran nan Sendomeng. Bon ou pa t konn sa? M ap di w sa jodi a. Di ak vyann ou t ap manje yè swa se lajan misye li te ye. Kisa? Lajan misye li te ye.